Mwen selibatè. E m jis ap chèche yon moun, yon bon gason ki konn Bondye. E pa kretyen ki mache al legliz plen ban non, bon kretyen an. Ou ka rele l Dye plis, dyab la mwens. Vle di se tou de ki ini yo pou yo bwase w. Fritz. Lapè Bondye avè nou. Koze k gen isi? Amen. Bondye beni w konprann. Yo, èske w son, men madam nan di l bezwen yon kretyen menn. Èske w son kretyen menn? Èske w panse w gen kritè yo menn pou w ka antre nan vi madam nan? Bon, mwen se yon kretyen. E mwen menm si m pa konn Bib la byen, men m panse ke m al legliz, m fè sa Bondye mande. Mwen se sa, paske mwen m pa pastè, m pa konn Bib la byen pou m byen di w. Men, m se yon kretyen. Pwoblèm yo miltip. Baby, tande sa map diw, eskize wi, si w ta wèm konsa son son kretyen m ye wi. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Sof ke tout, yeah, non, tout sa kòmsi ki anpechem, anpechem kòmsi pèse dirèkteman nan levanjil lan, se akoz de yon moun m bezwen nan lavi m. Petèt se ou menm, li kapab ye. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. So, ou gen timoun, ou marye deja? No, m poko marye, so m pa gen timoun. Lesansyèl se ke m bezwen yon moun pou m kapab konfime dirèkteman mwen menm avèk Bondye. So, se poutèt sa m fè pa de ou menm, paske m wè w di w bezwen yon kretyen, m pa t ap rele ankò non. Se paske w di w bezwen yon kretyen, donk kòm mwen menm mwen gen lafwa, so m se yon kretyen an swa, donk m rele pou ou. Bagay sa poko fini vre Letènèl vre Bagay la poko fini Letènèl o. Ok. Ou mèt pale kounya bro. Bonswa Mika. Woy. Li genlè voye live lan ale. Li genlè voye live lan. Fon ti tann la, fon ti tann la. Kretyen w ye baz? Kretyen w ye? Hein? Kretyen w ye? Ya. Ah men ok. Ban pwouve m son kretyen w ye baz. Anvan li pral voye demann ankò pwouve m. Pou m ka voye w anlè baz. Pandan w pa la baz pou m ka gentan met may la pou ou zanmi m. Yeah mwen m son kretyen m ye. Pwouve m, pwouve m, di yon bagay. Kisa w vle pou m ta di w? I don't know bro. Say something, tankou w di yon bagay ki ou konnen kòm se yon kretyen ka di min. O enben, Egzòd 14, vèsè 14. Sa l di? Egzòd 14 di w, vèsè 14 di w, rete an silans, Bondye, Bondye va konbat pou ou. Quant à moi, je me retire. Le rendez-vous encore, mesdames, messieurs, c'est pour demain. Que Dieu vous bénisse. Sèm èske w konn fè ti foto nan douch kòmsi w bese w griyen epi w touse? Epi yo wè kanal la. M depi m fin fè foto m pa renmen gade l. Oh ou pa renmen gade l, ou just voye l bay moun wap voye l la. Ok ok. Men èske sa rive zanmi oubyen mennaj ou konn vin chèche w ou pran ti dwèt ou nan machin tou kòmsi yo kase kousen an, yap bat bravo nan mouda w? Sa poko rive. Ok. Si yon moun renmen avè w lendi, sou konbyen jou pou l inogire w? Depi w fin reponn li renmen an. Oh, wap pase anpil mizè. Kòman wap pase anpil mizè a la? Pa gen wifi? Non, Sa k fè sa? Ban m yon rezon. Ann tann pou l di konbyen tan. Konbyen jou? 3 jou tou. Sa pral depann. Wi, 3 jou? Nou pa gen menm nosyon de tan. Tankou. Talè, lè w Wap byen pale wi Toto. Ou di m pandan m fenk renmen ansanm avèk yon moun kilè tankou m. Ou reponn moun nan renmen a tout senserite. Ah, alo Jewòm, nou renmen wi. Konbyen jou kounya wap ba l prèv damou pou ba l inogire w? M ka menm pran 1 an menm. Kòman 1 an? Ah, ah, se foutbòl kati w pap jwe a Messi ni Cristiano. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Ah, pa chè. 1 an wi Toto. Ah. 1 an. A di ou renmen avèk yon gason, fò tann 1 an anvan w plimen. 1 an anvan w ba l fon tou nan mouda w. Bon, talè, talè, avan ke m antre nan relasyon ansanm avè l? Of course. Oh, li pat konprann. Li pat konprann. Lè konsa se pou met telefòn nan kote w tande a wi. Avan ke m antre nan relasyon avèk ou, m gade w avan. Paske m pa fè bagay avèk nenpòt moun. Cheri, tande, misye byen di w wi. On moun ou fin gade ou aksepte renmen avè l. Ou reponn li renmen. Alo Jérôme nou renmen. Wi. Nou ka pran yon bon 3 semèn wi. 3 semèn sa ka vin pran yon mwa. Twòp toujou. M santi m twòp. Si n pa nan menm state, si son relasyon. On nèg tou ki konn sa, kòmsi, yo on nèg k ap alèz avè m. Paske m di sa m pa bezwen nèg serye. Ou vagabon, n ap fè ti vagabon nou ansanm. M pa gen pwoblèm m pote ba ou. A kondisyon konnen ou p ap ban m manti. M pa renmen nèg kòmsi yo ki pantan sou fanm ki apèn pa. Mwen vi kraze manzè, ou pa ka kraze manzè, mwen m pral koze a manzè m pote l ba ou. Sa li m pa gen pwoblèm. But, se jan de nèg sa yo m bezwen. Yon nèg ki real, yon lari m bezwen, m pa bezwen nèg serye. Si m prete w yon plimen w ap ka remèt mwen? Ti John koupe sa a mwen. Ok, men, ok, nou pa bezwen renmen. N ap pase pa pi bagay ki pi fasil la. Ban m yon plimen. Ok, m ap prete w, m ap prete w, m ap prete w youn, paske mwen m pa renmen bay, m renmen prete. M pa dwe di non, nan konbyen tan w ap bezwen l back? Non, depi m di w remèt mwen back, epi fòk ou remèt mwen back. Non, ou pa gen pye, ou pa gen pye, ou pa konn si m gentan sèvi avè l, ou pa konn si m gentan bay yon lòt moun li. Ou ka, gade, ou ka fin prete m plimen, m gentan, tande, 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 ou ka fin prete m plimen an, gon lòt ti zanmi m la m gentan bay li. Kounye a la, avan ou bezwen plimen, w ap di Toto m bezwen yon plimen wi. Epi mwen m gentan tcheke lòt ti pitit la, m al pran l nan men l pou m ba w l. Men si w annik brit sou kou parèt sou mwen, ou mande m plimen an, kòman m pral fè ba w l si m gentan bay li? Vòlè konfime. Son gwoup. Wè, son gwoup. Non, non, chéri. Non, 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 non. Nòmalman, depi se mwen menm ki ba ou l, depi se Paloma ki ba w plimen an, lè ke m mande w li an, w ap genyen l back pou remèt mwen. Ok, sa se kondisyon pa w. Men ou menm èske w dous? Oh. Ah, m toujou tande granmoun y ap di sèl pa konn pante tèt li di sa, hein. Kilè w ap ban m, kilè w ap ban m kraze sa la? Sa, lè ou vle a. Ou vle l kounye a menm? Non, ou konn, bon, non, m pa nan foulay la achte. Met foulay la de kote. Kilè w ap ban m kraze a? Mwen mete de kote, hein. Genlè pase m pa met posture serye a poko. Wè la m serye. Kilè w ap ban m kraze a? Yeah, m serye. Kounye a m mete l, mwen serye. Ou prè, ou prè pou kraze a? Toulon, an nou fè w plimen non. Mond sa m wè l. Wè pa sa Jovenel te dwe wè yo. Ou vle nou fè w plimen? Ou sou sa vre? Ou sou sa vre? Ou alèz. Kijan n ap jere sa? Paske mwen menm m son moun, ban m di w, son pèsonaj live m ye. Nou ka di tout bagay yo nan live lan la cheri. Non, mwen m pa pale sou, m pa pral pale pou live lan. Non, fòk moun, paske mwen menm, se moun yo ki pral deside si m ap ba w plimen ou pa, paske mwen renmen yo m tande. Si yo gentan wè ou pa merite plimen an m p ap ba ou l. Sa fè m di w fòk moun veke. M t ap fè w bliye wout lakay ou cheri. A kisa ou t ap fè m bliye wout lakay mwen an? T ap kenbe m ou ka gade m pa wè kote w prale tifi pa wè yo ou pa fè dous konsa ou pa t ap fout mwen tap yo ni bagay mwen mache sou mwen dekè dekè pou bagay pou di pou pa dous non oubyen pou bay tap pou bay tap. Tande byen wi pèp la. Ou t ap tap pou dous hein poukisa w fout dous konsa hein tifi. Mond sa m wè l. Wè pa sa Jovenel te dwe. Bonswa Toto. Kòman w ye w anfòm? M anfòm. Mennen m tounen! Mennen m tounen! Mennen m tounen! Si plimen m ye la. Retounen nan kò John. Retande l. Retande l. Retande l. Retande l. Gon bagay ki di la. Si plimen m ye la. Kisha! E ou di w sou konyen la. Kiyès ou anvi konyen la? Poze bon kesyon. Ou menm. Li pa nan kache men voye dlo. Pale avè m, poukisa w anvi plimen avè m? M ta kòmanse nan ti bouch ou. A se yonn. M ta karese w. Waw! Waw! Ale anba. M ta byen souse l. M ta fè yon ti bri dèyè l tou. M ta fè, Oh yeah! Non, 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 pa fè al. Bagay sa poko fini vre Letènèl vre. Yeah, ki pozisyon w pi renmen? Bat chat. Sa w di la? Bat chat. Nou bat kò nou twòp, nou pran lanmoun fou. Barman, yn byè please. Ki dènye fwa w pran zozo? Yè swa. A 8 è di swa oubyen a minwi? Avèk kiyès? M pa ka di non. Non, m pa mande w non non cheri. Oh, m ap lage w nan zen. M mande w kiyès? Èske se mennaj moun yo oubyen mennaj pa w? Oh, li pa gen mennaj. Ou wè aktivite a? An li pa gen mennaj, a di li pa ni mennaj ou, li pa ni mennaj pyès moun. Non, li pa gen mennaj. Ok. Ay di ti sex friend ou, w ap enjoy ou avè l. Ti sex friend mwen, m ap enjoy. Antouka. Fè kanal nou bèl.